Lavi nan USA pa fasil. Oh non, non, li pa fasil. Lavi, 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 lavi nan USA, lavi nan USA. Lavi, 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 lavi nan USA, lavi nan USA. M pa konprann ou. Ou kenbe m nan kòlè tout M vrèman pa konprann ou. Ou fè gran fè m? Kòman? M pa konprann e sa m di w. M ap fè w favè cheri, m konnen m pa. M vin la w prale, kote w prale? M pral m pral regle. Ou prale? David, ou anfòm? Oh, Jeff, eskize m wi, m anfòm wi. Oh! Sa pa Carla? E pa Jeff? David, se kondisip de klas, nan klas la gen li menm, gen Neyou, gen Da, gade timoun sa yo, gade pou m ap ba yo blag, pou m ap ba yo blag, e koyo yo te rele m wi. E lè m pa fè devwa? Pa pale bagay sa sè mwen, e mwen menm ki pou ap bagay, mezanmi oh pitit. Men li antre isi lontan, li vin isi lontan, li menm, li pa vin isi menm, menm jan avè mwen menm avè w non, li vin isi paran l ki antre l. Paran l ki antre l. E, pa jwe k la wi. Mezanmi pa jwe. Ey, ey, m vin la deja, ou pat la. M pa, tande, mwen chache w nan Facebook. Tout mete m met non w nan Facebook, tout, m pa ka jwenn ou. M pa rele, m pa rele Carla nan Facebook, m rele Gueule 2B. M ap pede mete Carla, Carla, Carla. M pa rele Carla, ou pa t ap janm jwenn mwen. Ou met Gueule 2B. Wi. M, tande, m t ap pale a Junior, Junior la France. E vre? Wi, ti Junior, ti Junior ki tou ap goumen nan klas la, e la France li ye. M ekri Peter, gade, Anglade, m ekri tout moun sa, m toujou pale avè yo sou Facebook. Men ou konnen lè moun nan nan peyi blan, ou pa vle panse, m pa t twò zanmi yo tou. Lè m wè yo, yo voye demand ami ban mwen, m resevwa l, m di, m salye yo. Men Kala! Jeff! Kala! Non, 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 non. Mezanmi! Bon, m rele Deyou, m montre. Deyou, wi! Lè, men Deyou bò isi an? Ah, lontan sa, lontan sa. Oh, mezanmi, waw! Kala de zen, mesye! Ah, m sezi. Ou wè lavi, mesye! Sa k te pou di sa? Pa di si se mwen, pa di si se mwen, pa di si se mwen. Ey, Deyou! Sa k gen la, madanm? Devine kiyès m sot wè la non. A kiyès m ye la? A Jeff pitit. Wi, bon montre men Jeff wi Deyou. Deyou! Mezanmi! Deyou, Deyou, Deyou! Sa k ap fèt cheri? Men Deyou toujou ret sexy a. Menm bagay la pitit. Li isit. Ah mezanmi sèl dèyè Deyou pouse wi gad on zen mesye. Deyou isit wi. Kibò kibò ye Deyou? Kibò New Jersey ye? Ah lè w prale nan zòn New York yo. Anben li pa lwen avè nou. Li pa lwen avè nou non. Hein? Non li gen pou l vin wè m tou. W ap tou fè l. Fò nou wè, fò nou reyini, fò kote ey banm di w. Kòman kouzin li an te rele ankò? Sa k pa janm nan pale. Stéphanie, Stéphanie. Kote Stéphanie? Welcome to my house. Wow, look at that. Yeah. Wow, beautiful. Yeah, come on in. Let me bring you in. Okay. How you doing? I'm well. You know, tired, you know, just coming from work. Yeah. Come on in. Thank you, honey. Mezanmi baz reyini wi mesye. Baz mwen. Wi, bon randevou la, m bliye, kounya m ap sonje sa, m pral ale wi. Ou pral ale? Enhen, kounya m ap sonje m gon randevou, m pap ka twò rete. Men Kala cheri ou gen nimewo m bebe. Ah monchè Jeff gen anpil bagay pou n pale. Ou gen nimewo m cheri. Gen anpil zen wi pou n bay. Nou gen zen? Ah anpil zen wi. Pa gen pwoblèm cheri, n ap rive ou rive rele m cheri. Wi wi. Se gade Kala mesye. Rive ou rive rele m wi baz. Ok cheri, rive ou rive rele m. Mesye oo, yo gen rezon di wè peyi blan, peyi blan se yon bagay fò w pran tèt ou pou w pa fou ladann wi. Kounya pou Kala tonbe nan David, pou Kala fè jalouzi pou David, di David plen. Mesye oo. Kala pa tap machande David non Ayiti. Gon bagay, gon bagay. Jan je Kala ouvri, gade kèk kèk nan tenten lap pase David. Jan m konn Kala, Kala depi piti Kala, nan tenten lap pase David. E pa Kala m konnen an. Oh, pou Kala tonbe nan David. Ou wè peyi blan? Peyi blan fò pran moun ou pa ta panse non. Men m poko ka kwè bagay sa. M sezi wi. Ou poko sezi. Oh e pa Jeff e zanmi w. Jeff e pa zanmi non Jeff e frèm li ye. Oh sa vle di depi Ayiti janm wè a. Depi Ayiti baz mwen m pa janm kache Jeff anyen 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 baz mwen kèm. Kòman ou pa kache l anyen? M pa kache l anyen ou tande ou pale kreyòl ou konprann kreyòl. Sa vle di ou pa gen sekrè tout bagay. Pa gen sekrè tout bagay nèt Jeff konnen. Bon. Enben, kòm m wè Jeff se zanmi w, e sa m ap di w, m ap fè yon fason pou nou kenbe sa k pase yo an sekrè, paske se te yon dil nou te fè. Kenbe sekrè? Mwen menm avèk Jeff pa gen sekrè antre nou non. Men se yon dil, se yon dil nou te fè. Se yon dil, nou pale tout bagay, kote ke m te di w ke mwen peye w pou pran pòz ou. Ou pa salòp, epi ou ki blanch. Oh. Enben sa m fè la. Enben men sa m ap fè. M ap wè si m a. Ay, bagay yo di. Yo poko di. Ban m di w sa m fè. M ap fè yon fason la, m ap jere yon ti bagay. Pou ta ka kenbe sa sekrè. Sa w panse? Sa son lòt case li ye wi. Kòmsi ou pa ka jere yon ti monnen. Son lòt bagay non. M pa ka jere yon ti monnen kenbe sa sekrè. Pou respè m, e 1000 dola wi pou bon mwen. Plis tax wi, 350 dola tax. Tout kòb sa pou m ba w? Non, m pa gen pwoblèm non, e si w vle wi. Ok. Ok. Paske mwen m di w deja, mwen menm avèk Jeff nou pa gen sekrè. Men m pap gen kòb la m ba w kounya non. Humm sa pa deranje w? M pa gen pwoblèm. M tap fon fason kòm chak lè m touche, chak kenzèn, m tap jere w yon 150 dola. Pase m pap genyen, pase w konnen m gen kay pou m peye, m gen dlo, m gen machin nan, a kredi m achte l fòk mwen peye. M ka pale? Ou mèt pale wi. 150 dola. Plis 350, 150 dola pa kenzèn, 350 dola pa mwa. Non li bon. M pa gen pwoblèm. Paske m gen ti bil, wi l ap rive. Ebyen ok, sa m ap fè, chak kenzèn lè m touche, m ap jere w pou nou kapab kenbe sa sekrè. Apre sa, sa k pase, nou ka toujou bay ti blag nou. Non! Wè, Jeff e baz mwen li kounya. M kontre avèk Jeff. Wè lè w wè m anndan kot Jeff la, kanpe lwen m. Pa pale avè m. Pa adrese avè m. Mwen menm avè w, nou kite pa gen bagay madanm a mouche. Enben sa k pase, m mèt tou di Jeff nou pa ansanm oubyen? Tou di Jeff nou pa ansanm ankò pou lè w wè m anndan pou pa gen foli vin sou mwen, vin pale avè m. Kanpe lwen m. So la, m ap mete yon bèl pisin, ou konnen, 'cause like, Yeah, l ap bèl, wi. It's so big, you know. Wow. Yeah. E plan sa m gen. Kiyès ki fè fence yo pou ou? Fence yo bèl. Oh, thank you. Pitit, m te fèk vin la, m te hire a Brazilian pou te fè fence la, mezanmi, moun sa yo fè m pase yon tray. Oh, gade mwen menm ki pral mande w referans. Non, but tande, se yon Ayisyen, wi, ki vini, a company, a Haitian company. Yo vin la, yo fè yon bèl job, w a wè jan l bèl. Ah, e Ayisyen yo ki fè li? Yes, girl. Wow, li bèl. Thank you. Ah, men pitit, w a ban m kat yo, w a ban m nimewo yo pou m wè si m a fè pa m nan. Bon, se yo menm ki pral fè pou pisin nan tou. So yo fè pisin tou? Yeah. Oh, ok, timoun yo ap byen kontan pisin nan. Perfect. company, girl. I'm sure the price is good too. Of course. Ou bèl, wi. I like the uniform. Ah, pitit, thank you, thank you. Bèl So uniform. tired, pitit. Ou konnen, it's summertime, tout moun bezwen look good, pitit, pou y al an vacation. Pitit, oh, chak jou, Bondye mete m busy. M pa ka plenyen, but, you know. So, business la is okay? Oh, pitit, very busy. Oh, very busy wow. Every day. Okay. Men paske moun yo bezwen al an vakans pou yo ka mete bèl ti bikini yo, konprann? Of course. Pou ti vant yo Oh, yeah. plat, Bon, mwen menm, bouda yo ponpe, tande. You know what I mean? Next week, lòt semèn, m pral fè pa m nan. Ou te di m w ap vini, Non, m ap vini next week. Next week, 'cause m konnen fò vant lan plat. You know what I mean? You go, girl. Next week. Ah. M pa renmen jan fim nan fini an, Fadou. Ti dam nan te sipoze marye avèk lòt ti dam nan. Ah! Sa w panse di la? Yeah, paske ti fi sa pase twòp mizè pou li. M panse li te sipoze marye avè l. De bèl moun. M pa, bon, antouka, bagay sa yo pa fin enterese m, paske m pa konprann isit, kijan isit fè konsa? Tout movie y ap fè, si fi pa marye a fi, gason marye a gason, twòp gagòt. Bon, ti movie an te ka byen bèl la si pa t gen tout bagay. Ban m di w, e pa Ayiti w ye la, tande Fadou. Ou Amerika. Pa gen afè lè yon fi avèk yon fi, se yon big deal. Lè yon gason avèk yon gason, se yon big deal. Pa gen bagay konsa isi a la. Menm ti komik, wi. Nou nan gran peyi, Fadou. Nan gran peyi nou ye. Epi sa sa fè? Ban m di w, mwen menm, m pa jije. Depi kè moun nan kontan, m dakò a tout sa l fè mwen menm. Depi moun nan pa anmède m. Teni, m konprann sa w di a. Men bagay yo vin yon ti jan twò labouyi, menn. Twò labouyi. Bagay fò fanm, menm ti komik wi, moun yo like fi a fi, gason a gason, w ap mache fi a fi, de moun pa ka, de, bon kounye a de fi pa ka zanmi. Anvan yo wè tèt yo gentan. Fadou, tout moun renmen sa yo vle renmen. Non, e pa di m di m pa dakò a sa w di an kòmsi w pa yon moun ki renmen jije moun. Se pa pou di jije non, kòmsi m wè ling nou ti jan, petèt moun yo ta fè afè yo an kachèt, but eh. Hey! Monchè! Sa k ap fèt? M etone, papa. Ou gen rezon w bat kò w konsa. Sa vle di la, dènyeman la, e Kalò t ap fè fè tout bri sa yo la? Wi, e te li, papa. Ah, sèl bagay ki genyen David, ou wè peyi blan, peyi blan e gwo bagay wi, peyi blan fè w kwaze a moun ou pa ta panse non. Si se Ayiti papa, ka la pa t ap pran w non. Papa gade sa mal non. Non m konn manzè se yon timoun kòmsi ki si ta. Kòman sa? Timoun fanmi, de fanmi wi. Gen matant li k doktè bagay moun sa yo moun de pwa nan Leyogàn wi. Moun pwa lou wi. E isit pou ta fè w kwaze a fanm sa monchè. Fanm sa pa pran Ayiti non. Se moun timoun mwen konnen byen wi. Bon m etone wi m wè Kala ap di w ou gen twòp fanm. Lap fè jalouzi. Ah bon mwen menm peyi blan son lòt bagay. Ou pa janm konnen non lè m ka kwaze a Beyoncé. Jan wap pale kon a Jeff. Mwen te gentan di la m pral bay manzè yon ti chans wi menn. Men jan wap pale la m prèske pa bal chans monchè. Sa Kòman? Wap desann wap desann mwen menn. Kòman sa? M te di map bal yon ti chans paske pou moun tap ret sou li m te gentan di w mwen menm pase map pase. Ala nèg bat kòl. Men si wap pale konsa Jeff m pa kwè menm map pèdi tan a manzè ankò non menn. Sak pase? Non Jeff monchè. Jan wap di men timoun de fanmi an la sa e mwen wap desann monchè. Bon e verite. Non m pap kontinye a manzè monchè. M te di map bal yon ti chans paske m gentan wè la e zanmi w e bagay sa yo. M te ka reziye m fon ti kenbe men nan atann. Men jan wap pale la m pap ka kontinye a manzè monchè. Peyi blan son lòt bagay. Ou konnen gade figi David kap di kala lap bay kala yon ti chans. Kot kala wap pale la Jeff? M pa wè kot kala wap pale la non bon. Jeff, Jeff, wè si e konsa wap pale map bloke manzè. Non map bloke l. Map tou bloke l. Wè apati de jodi a m tou bloke manzè m fini a manzè. Sa ti pwofesè genyen? Bon sa ti pwofesè genyen? Non map bloke manzè monchè. Pase banm di w Jeff. Mwen menm son jènjan m ye son flannè m ye pase map pase men m di w se poutèt ou m tap ba l yon ti chans toujou nan vi m. Sa ti pwofesè genyen Jezi? Non Jeff m serye. Si e konsa wap pale m tou bloke manzè m fin a tout. Non men sa m di w la e verite wi baz. Non map bloke l map bloke l. Si se Ayiti manzè pa tap menm nan pale avè w. E timoun ki zuzu anpil. Ebyen m pral wè si zuzu. Depi m bloke l tout bagay fini. An palan de sa Jeff ann fon jan. Banm kouri al depoze w lekòl la pase m gon ti fanm la m pral kraze. Manzè renmen, pa renmen nan kay a yon chofè tchòk, chofè tchòk la al fon kenzèn deyò la avan l vini, fò m gentan al frape. Dayè, ou konnen m di w ti kòb. E manzè k pral ban m ti kòb la, pou m ka toujou, pou m fin peye rès kòb kay la. Sa ti pwofesè genyen? Frape m pral frape la menm. Mari pral vini, ale, al degaje w, al degaje w. Pa pale konsa devan moun non pitit. Ki jan? Gen moun k ap panse jan w ap pale a, y ap panse se sa w ye wi sè m. Pitit ban m di w yon bagay, ou wè mwen menm, m pa viv pou moun, m pa kè de sa moun di de mwen. M konnen sè m, m konnen. Men jan de bagay sa yo pitit, ou pa sa, pa pale konsa. Oh! Mezanmi. M ka pale jan m vle. Mezanmi sè m, non m konnen w ka pale konsa jan w vle Teni. Men konsèy mwen pou ou, ou pa sa pa pale konsa, y ap panse w ap sipòte moun sa yo. E menm ke m sipòte yo, e pa moun yo ye? Ah! Moun sa yo pa bon, bay moun Sendomeng gwo mo sa yo pitit. Mwen menm, m pa ladan l papa. Paske mwen manman m, se legliz li te mennen m. Koze sa yo e bagay Sodòm e Gomò wi Teni. Fadou. Bon ok. Pou lan kondisyon ye la, si w jwenn yon moun konsa ap ede w, w pap pran l? Non monchè, non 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 non, Bondye pa tap janm voye moun konsa sou wout mwen. Oh, bon moun Bondye, Bondye pap voye moun Sodòm e Gomò sa yo sou wout mwen. Ah ah. Ok. Ou pa wè Bondye e ou l voye sou wout mwen? Ah, se sè mwen, non papa, m pa tap pran, m pa tap pran, epi Bondye pap kite moun sa yo vin sou wout mwen. Mezanmi, moun Sodòm e Gomò sa yo, mwen menm depi m fèt, Bondye toujou mete bon moun sou wout mwen. Ou wè jiskaske nan move tray m ap pase nan lavi nan Amerika, lavi Amerika pa fasil, li voye bon moun pou mwen. Kite l mache Fadou, kite l mache. Ah non, antouka pa pale konsa sè m. Non. Bon, son bagay m pa ka konprann. Kisa fi sa panse l ye menm? Li sou do bèf la l ap pale bèf la mal. Ki tata lolo sa? Mwen menm te ni wi. Fò m fon jan kanmenm pou m manje manzè. Bèl anfòm men gwosè bouda w lan 4 jounen w ap souke bouda w epi w ap fè makak oh m pa renmen moun sa yo. Konnen l konnen l pral fè grimas enteresant la li sou twòp enteresant li mete l deyò nan kay la se mwen m te m pa jwenn anyen mwen menm m pa pral chita la fè kòve moun. Bann mawozo. Alo? Manmi, kijan w ye cheri? M pa pi mal non, ou menm byen? M la baby, m bezwen w wi. Vin kote m kounya. Rapid m ap tann ou. Poukisa? Vin kote m, m bezwen w cheri. Oh. Ebyen ok, m ap vini. Ah baby. Oh Fadou sa papa. Hello. So mwen menm son jan wobe. M chita la, m ap okipe w, achte rad pou ou, ba w manje lan kay, peye kay pou ou, alèz kon mèt Blèz, epi w ap vin pale, w ap vin pale mal anndan kay mwen. W ap pale mal. M pa konprann Fadou sa menm non. Men wè mwen m pa konnen. 2 zèdtan n ap fè, m konnen w travay rapid pou n ka fini travay la byen rapid. E pa yè nou te fè pifò travay yo menn? An nan non. Jeff, m gon bagay m di w wi menn avan n deplase. Sa l ye la? Trè enpòtan. Pale avè m, pale avè m, pale avè m. M konnen ou k mèt kay, gen de prensip e ou k ka mete l. E kwa m pale bagay sa avè w deja David? E kwa m di w kay pa gen mèt e nou k ap viv nan kay la? Enben, ok Jeff, m pral eksplike w sa m ap eksplike w la. Wè ti dam sa k vin lòt bò a la, ki zanmi w lan. Fò w ta fè yon fason pou ta koupe sitirans bagay ap vin, manzè ap vin lòt bò a. Wè bagay manzè ap vin lòt bò a, fòk ou koupe sitirans lan Jeff. Ou konn pou ki rezon Jeff? Wè si w pa koupe sitirans lan li pap nan avantaj mwen. Paske, ban m eksplike w. Imajine w, m se yon bèl flannè. M se yon nèg, m di w m plen fanm. E m pral kòmanse antre a yon pakèt fanm lòt bò a. Kounye a, ki pwoblèm sa ka koze? Lè manzè ap plede moute desann vin lòt bò a, ou pral mete yon difikilte, yon baraj, yon pyèj. M ka konprann se zanmi w li ye, ou rekonèt li depi lè w te lekòl, se zanmi w, men fò w eseye konprann mwen tou, paske si m nan kay la avè m, padon, si m nan kay la avè w, kidonk fò w eseye jere m tou. Paske w konnen mwen menm, m gen lòt ti mennaj deyò. Kounye a, si manzè pral plede monte desann lòt bò a, se kòmsi se yon kout kouto ban m, m p ap ka vin a lòt fanm. E w gentan wè jan manzè jalou. E w gentan wè jan manzè dènye espektak manzè fè la, ou wè se yon espektak, se yon fanm, si l ap vin lòt bò a, menm pete m p ap ka pete. Paske manzè ap kenbe m nan kòlèt tout bagay, ban m kou, Bon, kòm ou pa t wè m toujou sa. E pa ou menm ki di konsa ou fini avè manzè. Bon, ou t avèk yon moun ou pa a moun nan ankò, ki pwoblèm ki genyen brother? Mwen k fini avè l, Jeff. Men lè m fini avè l la, sa pa vle di li menm li fini avè m. Si l ap vin lòt bò, èske w panse m ka parèt avèk yon lòt fi devan l pou m ap degaje m, distrè m? M p ap kapab. Sa vle di. Baz, ou wè sa se baz mwen, sa se kè m, sa se zanmi m. Kòman m pral santi m pou m di l konsa ke li p ap ka vin lakay mwen? Sa m pral, chak lè l rele m m pral ba l yon pawòl? Li gentan di m konsa, pita l ap pase wè m. Kisa m pral di l? Jeff. Kòmsi pita la l gentan la? Kisa m pral di l? M pral di l pa vin wè m? Pita la l ap gentan la ankò, Jeff. Ah, m poze w yon kesyon, m di w, ki, ok, ok, di m yon bagay pou m di l. Jeff, gen yon bagay ou ka fè, baz, paske mwen menm m mouri frèt. Si fi sa plede vin lòt bò a, li p ap bon pou mwen. David, David, Men sa w ap di l. Poko. Ou vle ban m yon solisyon, m gen yon solisyon. Enben ok, avan w di m sa pou m di l la, ban m di w kisa nou ka fè. Se yon bagay ki senp li ye. M konprann ou, lè w gen moun k ap vini, w ap jis di m, manzè p ap la. Ann ale David. Ou mèt start. David start ann al travay. David start. Chak lè manzè ap vini di l ou pa la. David start ann al travay. Ou mèt start. Ou mèt start. Danny? Jan Teni pale gason mal. Adje, Teni resi jwenn yon gason k met sik sou bonbon l. Tande rele l. Wouyy! M pa konn kòman l pral gade m nan je la. Jan l pale gason mal. Gason pa ka peze l, pa ka se. Gad jan y ap peze l la kounye a. Woy, m p ap kapab. Mwen te pale w. Se pa li papa. Yo pale w ou pa tande. Kounye a tande. Wa ta di wosiyòl. Oh, Fadou ou te la? Te la wi. Ou pa vle bwè anyen? No, I'm good. Ok. Well, ou te di m ou bezwen pale avè m. Ok, ann pale. So, ou sonje lè nou te fèk kwaze? Yeah. You remember? Yeah. Ou sonje m te di ou se yon player? Ou te di sa, m pa konn poukisa non mwen. Really, Cliff? Yeah. Poukisa? Ou te eseye pale avè m, and then ou te eseye pale avèk 3 zanmi m menm jou a, ou pa sonje sa? Scarlett, e pa sou ou menm sèlman m te fokis lè nou te fèk kwaze. Sou mwen menm sèlman. Yeah. Avèk 3 zanmi m tou. Ok, poukisa w ap mennen sa tounen la? Talè, fò m pale avè w. Ou sonje lè nou te nan kay la ansanm? Tout tan ou la, ou toujou ap di m ou al nan travay, or ou al an vakans pou al wè manman w, or ou te al nan randevou pou, you know, vizit lakay sè w, tout biznis sa yo, ou sonje bagay sa yo? Ok. Do you remember? What is your point? My point is, tout tan sa yo, m konnen ou t ap twonpe m avèk moun. Tout tan sa yo, m te konn nan kay la, m ap kriye, ou deyò, and mwen te konnen ou te avèk lòt fi. Scott. Talè, gen yon jou, m chita la, m fè manje pou ou la, hein? Epi, ou di ou p ap vini jou swa sa paske fò al nan yon randevou Connecticut. Ou sonje? With your boss. Ok. Epi pandan m chita la, m di ok, pa gen pwoblèm. M ap fikse tout bagay, mete bagay yo nan frijidè. Right? Li te ka minwi lè sa. M jwenn yon mesaj nan telefòn mwen, yon fi ki voye foto w nan kabann nan ap dòmi avè l. M pa janm di w sa. Ou wè kouzen, moman sa e moman pa w li ye. Se etwal pa w k ap briye la. Fin pale wi kouzen. Pa gen yon manyen la k p ap tounen lò. Men konsa tou, depi w panche a a vre. Ou se Bondye tèt ou nan moman an, ou se Satan tèt ou nan moman an. M pa gen dwa fè erè menm. Menm. Ou wè mwen menm kouzen, kòm yon ansyen bonbon nan bwat, gen anpil erè m fè. Se sa k fè jounen jodi a la, gen ti moute desann ki mal fèt nan lavi m. Tande w wi kouzen. Ou wè kounye a la, se tounen m ap tounen bak pou m reprann tèt mwen. Kòm se yon ansyen m ye, m p ap fin tonbe nèt. Sa yo rele wozo a, se mwen l ye. Ou ka kase. Men kòm se fanm ou ye, fò m fè w konn sa. Se sou aparans m ap viv la. Gwo bagay w ap di m la kouzen. Ah, aparans ki kenbe m la. Sa vle di fò m jere m vre wi. Fò w toujou jere w la. E si w mal pase, kote w ap byen pase la, ou tonbe. Chak tan nou wè w, w ap plede mennen le passé, le passé, le passé. Poukisa la? So, ann eseye avanse pito, konprann, nou pa fokis sou pase. Yeah. Wè kote m ye avè w? M dakò wi. Ebyen ok cheri. M ta renmen avanse for real. Yeah, e sa m ta renmen tou. Yeah. Because ou konnen m gen yon moun nan vi m. Yon moun ki fè m kontan, right? So m ta renmen avanse avèk moun sa. Ok? And ou menm, m ta renmen w pou ta jwenn yon moun pou mete nan vi w pou avanse avèk li tou. M pa bezwen w ap di m a kiyès pou m avanse, wè avè w m ta renmen avanse, Scarlett. M gen yon moun nan vi m, Cliff. Oh. Ok, give me a second, I gotta take this call, ok? Cliff, Cliff, Cliff! A gen la! Apa, apa nou, apa nou. Tande, tande, brother, tande, tande. M avèk kouzen m nan la. M ak kouzen m nan la, n ap pale zafè biznis. Monchè, m di misye, pa gen, li pa dwe gen kè sote. Menm vye kouzon mwen ki te gen pou tcheke nou an, e misye. Sa k te blo m, sa k te blo m nan. Misye enterese brother. Monchè, èske w lakay ou? M ap rive sou ou, m ap rive sou ou kounya la. Lavi nan USA pa fasil. Pou li pa fasil. Lavi, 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 lavi nan USA, lavi nan USA, lavi, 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 lavi nan USA, lavi nan USA. Guys kòman nou ye map fè nou konnen ke salon an move nou nan lòt adrès nou pa nan Belmont Street ankò Maggie kote nou ye kounya? Nou nan 448 Pleasant Street Brockton. Ok, ok. N ap tann tout moun. N ap tann nou, vini an foul. Ok, sa w ap di Solomon? Pi bèl plas, pi bon sèvis, tout bagay ap mache. Ok, ki bò adrès la ye ankò? 448 Brockton, Massachusetts. M ap tann tout moun nan Maglux Studios. Yes. Lòt nivo!